Fè anpil pridan ansanm avèk polis Sendomeng yo. Gen nan zòn polis pa pran moun. Se sèl imigrasyon ki pran moun nan Sendomeng. Gen nan kèk zòn. Men gen nan kèk zòn tou, polis pran moun, imigrasyon pran moun, ata polis minisipal ranmase Ayisyen pou voye Ayiti depi l pa gen papye. Gen zòn ki tèlman pa vle wè Ayisyen, se yon bagay ki vrèman konplike. Sitou nan zòn Santiago. Santiago nou jwenn menm vye polis yo mete ki nan lari yo, vye nèg ame yo, vye gwad yo, tout nèg sa yo, depi yo rankontre ansanm avèk yon Ayisyen move kote, yo kenbe Ayisyen an, y al mete l nan kwatèl pou imigrasyon pase pran l, pou yo voye ayi nan, apre sa, pou yo fè siyen, fè foto, voye Ayiti. Fè anpil pridans. M fè videyo sa pou nou, se pa, se akoz m gen videyo kote nèg ame, gwad ap ranmase ansanm, ranmase Ayisyen ki pa gen papye, ap, depi yo kontre ansanm avèk yon Ayisyen, yo mande l papye l, Ayisyen an pa gen papye, yo kenbe Ayisyen an, yo mete nan machin oubyen nan mouda moto, y al mete l nan yon kwatèl, epi lè imigrasyon pase pou imigrasyon pran l pou yo voye Ayiti. Yo bagay la tèlman konplike nan moman an la, tout Ayisyen fè anpil pridan. Paske mwen m toujou vin avèk videyo moutre nou. Se pa bagay m ap pale epi m pa moutre nou. M toujou vin a videyo yo. Epi lòt nouvèl ankò, nou chonje ke videyo m te fè, majistra ki t ap ranmase timoun nan lari yo, ki te voye yo Ayiti, san paran yo pa okouran, anben gen plizyè jounalis nan Sendomeng ki rele majistra a la, yo tèlman mete nan men majistra a, se yon bagay ki vrèman apa. Men m panse ke se gwo otorite yo ki ta pral bay majistra a yon sanksyon, men se jounalis sèlman ki te rele l, jiskaprezan nou poko konn kisa k ap fèt. Men jounalis yo tèlman met nan men misye, yo di sa se pa wòl misye. Yo di misye sa se pa yon wòl yon majistra. Gen moun ki la pou sa. Gen imigrasyon ki la pou sa. Menm polis se pa wòl polis pou ap ranmase timoun nan lari. Sitou timoun yo se timoun yo ye, yo poko gen 18 tan. Se 10, 12 an, 13 an timoun yo genyen. Ou pran yo, ou depòte yo pou voye Ayiti, pandansetan manman yo pa la, papa yo pa la, frè yo pa la. Lè yo rive Ayiti, ki kote yo prale? Se sèl nan peyi Sendomeng ou wè y ap maltrete timoun piti ki poko gen 18 an, y ap maltrete fanm ansent, fanm ki fenk fè pitit nan lopital. Pa gen okenn lòt peyi ki fè bagay sa menm ke w tande depòtasyon te rèd. Antoulèka, m pote nouvèl la pou nou, nou menm k ap mache nan lari depi n ap rankontre a polis, pa kouri kinenpòt jan pou yo pa fè pwoblèm sou nou, pou yo pa tire nou, pou yo pa tire kout wòch sou nou, pa kouri depi nou wè yo kinenpòt jan. Men, depi nou wè yo byen lwen, pa rive sou yo paske gen anpil polis ki kòmanse pran moun nan Sendomeng nan moman an la. Jis pataje videyo sa bay kèk zanmi w pou ka di pou zanmi w nan ka jwenn mesaj la tou. Epi pa bliye abòne a paj la pou plis enfòmasyon. Lesaj Tube TV Info se je ak zòrèy tout Ayisyen k ap viv Sendomeng e k ap viv atravè de mond lan. Depi w se Ayisyen, ou ka jis abòne pou w ka jwenn bon nouvèl.